2022, yon lane ki trajik pou pèp ayisyen. 2023 dwe diferan. Se avèk mo sa yo, mwen menm Stéphanie Larieux, kowòdonatris pati politik Pitit Desalin nan zòn Ewòp la, ap di nou bon jounen pwoklamasyon lendepandans. Pou pita pa pi tris, an nou mete men avèk Pitit Desalin pou n rele lane 2023 sa yon lane rad mare kont enjistis sosyal, kont chomaj, kidnapin, koripsyon, vyolans sou jenn fanm ak timoun. Paske pòt lekòl bouke fèmen. Pèp la bouke mare ren l pou l kenbe grangou. Lajan pèp la bouke pran chimen kanè lènmi nan gwo kont aletranje. Fanm ansent. Fanm ansent bouke pèdi lavi yo pou lajan sezaryèn oswa akouchman. Zansèt yo. Zansèt yo bouke kanpe gade n k ap gaspiye rèv 1804 la. Sinema, teyat, konsèvatwa mizik, inivèsite, lopital ak devlopman endistriyèl dwe boujonnen nan tout depatman yo pou Pòtoprens tanmen respire. An nou tout mete men ak Pitit Desalin pou n rele lane 2023 sa yon lane radmare kont tout atizan malè nou yo k ap pwopoze solisyon anpwazonnen ak akò kosmetik k ap bon pou yo ak patwon yo. Epi pa bliye, nan batay pou byennèt la, pa gen kanpe! Adje! Jis, tande sa n di la a, gen kanpe? An nou p ap kanpe? Pa gen kanpe! Gen zòp epi rèd. Sa yo rele kanpe an? Pa gen kanpe!